M pa konn si w sonje, Vlad. Misye te di li pridan avèk Gad. Monchè, mwen menm sa m ap di. Ou te gon bagay ou te vle di egzakteman? Frè m, ban m di w sa k pase. Ou wè gen de pafwa gen de batay w ap fè lè nèg la se gad li ye, se polisye. Li konn rive lan 99 jou. Sa k pral fè l 100 jou a, li gate l, li pèdi l. Mwen men sa fè mwen menm m fè batay sivil. Men, kòmandan Samuel jiska mentnan. Alò pou ou menm ou pa ka gad, gen de batay ou pa ka mennen kòm gad. Gen de batay ou pa ka mennen avè m, m pè yo. Se w demisyone, ou pran pozisyon klè. Ou demisyone. Se kòm sivil ou ka mennen batay sa yo. Misye te kounya, kòmandan Samuel, pou misye retire tèt li kòm gad. Mete misye kòm yon sivil, kòm yon lidè ki pran pozisyon ki pou sove peyi a. Kòmandan pa nan bagay demisyone la menm. Bon, sa se misye ki ka konnen. Kòmandan pa nan demisyone. Paske ou konn sa k pase? Men pwoblèm gad la gen. Reyafime l kòm yon polisye. Wè gad la? Polisye li ye. Wè gad la? Li toujou tou prè li menm pou l soumèt. Men yon nèg ki sivil li menm li nan pozisyon l ap goumen, l kwè l ap goumen. Men gad la l toujou monchè, epi tou gon bagay nèg yo gen lakay yo tou, sitou nèg ki anlè yo, ki nan gwo pòs yo, yo tou di monchè, a, ou gen madanm, ou gen pitit monchè, ki nan bagay goumen pou pèp, demen si Dye ve pèp sa pap gen yon larekonesans. M di Samuel, pa kite moun pran nan sa. E depi misye al kite moun pran nan sa, misye ka pèdi sa l gen jodi a la. Sa w wè misye genyen a tou sa misye gen la. Jan misye jodi a w ka di wè non misye toupatou. Tout moun ap pale de li. Paske nèg isi pa. N ap toujou pran pou n kanpe goumen. Kòman bagay yo ye? Bon nou la frè m. M salye tout pèp ayisyen an. M salye tout moun ki nan dyaspora yo. Dyaspora yo jodi a la frè m, ki lakay, ki Ozetazini, toupatou dan lemonn kote yo pa ka antre an Ayiti. Ki pèdi biznis yo, ki pèdi kay yo tou. Le moman sa jodi a la, ou konn wè chak 3 mwa yo antre, yo vin fè kontrenè, vin vann. Jodi a yo pa kapab. M di yo anpil kouraj. Pa dekouraje, m di pèp ayisyen jodi a tou k ap viv patou dan lemond, pa pè, nou pa bezwen pè. E m di tout ayisyen k ap viv an Ayiti, m konn nan ki sitiyasyon nou ye, men pa pè. Paske lè n wè l fè nwa, se jou l pral jou. Se vre, m konnen nou nan sitiyasyon difisil, men si nou pa met tèt ansanm pou n goumen, pou n retire peyi a kote l ye la, se w chache tou pou foure tèt ou nan sa w di w. Ou te atè a mèkredi dènye. Bon, mèkredi dènye, ou te deja anonse l, ou te atè a. Wi, m te atè a. Tout jounalis te wè m. M wè jounalis Kay la tou, te la, te Kanapevè. Kòman w ka eksplike jounen sa a? Bon, jounen sa a se yon jounen m ka di w frè m. Mwen menm m pa nèg lè m lanse yon bagay, m rete, m al rete lan baz kote m lanse l. M konnen w se yon nèg ki solid. M fè atè, mande nèg 95 yo, baba te al 95. Mande Jivena. Bon, lè yo t al tire sou moun Jivena yo, bakòp lapolis la, m te la. M te Jivena, epi tou m te pale a nèg yo, m di mesye bon, si Mibalè jodi a la, bandi mete moun Mibalè deyò, bon n kapab nou ka reponn konsa. Jodi a sa pèp la ap mande sekirite. Bon vin tire nèg yo bat de seri jèn gason. Nèg ki abiye a inifòm lan avèk mayo nwa, manch long, yo bat jèn gason kanape Jivena, yo gade gen youn yo kase tèt li plizyè kote, gen youn yo bat li se lopital l ale. Bon mesye, m kwè jodi a nou ka reponn konsa, men jodi a la, men bandi jodi a kraze Mibalè, y ap avanse. M pa wè n reponn konsa pou n bay popilasyon an. Tout dega sa yo fèt nan Kenskòf la. Gade jodi a ankò, 3 mesye lame yo tonbe. Mesye, m ap di nou, sa m wè, 16 sa a. Mwen menm m fè, gade, m pa konn pè. M wè nèg yo, gade, yo kadriye depi lali. Gen machin ki, m pa ka di w se, e pa yo pa sèvi. Yo wouye. Yo te nan tout kwen nèt. Nan tout kwen. Yo pa gen plak. De nèg ki kagoule yo. Frè m, ki pa gen plak. Nan tout kwen. Nan tout kwen. Jiska Petyonvil, 95, Dèlma, 60. Nèg yo mobilize tout moun sa yo. Poukisa? Paske pèp la ap mande sekirite, yo pè. Nou pa ka pè. Pèp la montre ke nèg yo di eta dijans, pèp la sòti pou eta dijans lan. Paske, ou wè nèg sa yo jodi a, yo t ap kritike oparavan gouvènman ki te la yo a sa yo te konn fè, yo panse yo vin fè l, men nou pa pè. Nou p ap pè e nou p ap janm pè. Malgre tout sa y ap di pou le moman la, pou yo kraze mouvman pèp la, pou pèp la jodi a pran reskonsablite l, leta pa kapab pou l pran plas leta, nou p ap pè. E sa fè m di pèp la, tout nèg brigadye yo, tout zòn k ap fè rezistans yo, kenbe fèm, nou p ap pè. Toujou veye zòn nou, bloke zòn nou, pran reskonsablite nou. Paske jodi a ou konn sa k pase, Leta sa se yon leta k fini. Mwen m pa pale de leta. Se ki vakabon ki vin ak fontan, ki vin vòlè, kase kès leta. Men menm pa gen dirijan la. Bon, ban m di w, yon peyi konsa jan l ye la, bandi pran peyi a tout kote. Èpòt, èpòt bloke. Lè yon peyi kote menm èpòt ou fèmen. Mesye, gade, ou yo pa pale de li. Ou gen, gade, ou gen 2 depatman nan peyi a k fèmen. Ou gen Gran Sid, 3 depatman, ou gen Gran Sid. Ou gen Sidès, ou gen Gran Nò ki fèmen. Pou jodi a yon nèg kanpe l ap pale de leta. Ki leta? Ki leta l ye mesye? Nèg sa yo mande yo si yo pa wont. Si yo pa wont nan yon peyi. E sa fè nou mande yo, pèp la, rete vijilan. Paske gen modòd ki pral bay. Nou pral avanse ti pa ti pa. E bagay la kanpe la. Pa gen kanpe, monchè. Nou pa pral repete mo nèg. Nou di pèp la kenbe fèm. Pozisyon 2. Wi, men lè l repete mo Nou pa repete mo nèg. Pozisyon 2 pèp la. Men ba, gen plizyè pawòl k ap pale. Nou pa bezwen retounen sou yo, men kòman Kanapevè ye? Èske w santi yo gen konfyans nan kòmandan Samuel? Sa k pase menm? Bon, mwen menm m konn sa k pase. Bab pale pou tèt li. Nan sa y ap vekile yo, m pa pral antre ladan l pou m al di Kòmandan Samuel, men sa k gen, men sa. Paske mwen menm m pa Ou pale pou tèt ou. Mwen menm, m s on nèg ki gen esperyans paske kòmandan Samuel nan politik. Paske nèg a e gad li ye. Se medsen zam li fè. Mwen menm, kòm nèg politisyen. Alò, bon bagay ou te di mèkredi a, m pa konn si w sonje, Vlad. Ou te di li pridan avèk gad. Monchè, mwen menm sa m ap di. Ou te gon bagay ou te vle di egzakteman? Frè m, ban m di w sa k pase. Ou wè gen de pafwa gen de batay w ap fè lè nèg la se gad li ye, se polisye. Li konn rive nan 99 jou. Sa k pral fè l 100 jou a, li gate l, li pèdi l. Mwen men sa fè mwen menm m fè batay sivil. Men, kòmandan Samuel jiska mentnan. Alò pou ou menm ou pa ka gad, gen de batay ou pa ka mennen kòm gad. Gen de batay ou pa ka mennen avè m, m pè yo. Se w demisyone, ou pran pozisyon klè. Ou demisyone. Se kòm sivil ou ka mennen batay sa yo. M swete kounya kòmandan Samuel, pou misye retire tèt li kòm gad. Mete misye kòm yon sivil, kòm yon lidè ki pran pozisyon ki pou sove peyi a. Kòmandan pa nan bagay demisyone la menm. Bon, sa se misye ki ka konnen. Kòmandan pa nan demisyone. Paske ou konn sa k pase? Men pwoblèm gad la gen. Reyafime l kòm yon polisye. Wè gad la? Polisye li ye. Wè gad la? Li toujou tou prè li menm pou l soumèt. Men yon nèg ki sivil li menm li nan pozisyon l ap goumen, l kwè l ap goumen. Men gad la l toujou monchè, epi tou gon bagay nèg yo gen lakay yo tou, sitou nèg ki anlè yo, ki nan gwo pòs yo, yo tou di monchè, a, ou gen madanm, ou gen pitit monchè, Ki nan bagay goumen pou pèp, demen si Dye ve pèp sa pap gen yon larekonesans. M di Samuel, pa kite moun pran nan sa. E depi misye al kite moun pran nan sa, misye ka pèdi sa l gen jodi a la. Sa w wè misye genyen a tou sa misye gen la. Jan misye jodi a w ka di wè non misye toupatou. Tout moun ap pale de li. Paske Nèg isi papa, yo konn kòmanse yon batay pi devan, yo fè yo kase l, men m swete misye pa tonbe nan tou sa. Sistèm nan pa piti. E sistèm nan pa piti. E dayè ou fè anpil batay. M fè anpil batay. Non men apre sa k pase mèkredi a, misye pa pèdi plim, misye pa pèdi plim. Bon, mwen menm jiska mentnan. Depi w lanse yon batay la. Ou konn sa k pase? M pa pral di pèdi plim. Paske ou konn sa k pase, nou pral tann, nou pral tann pwochèn etap yo. Pwochèn etap yo nou pral wè kòman konpòtman Samuel. Ou pale avè l? Ou pale avè l? Bon, nou pa pale, nou pa pale. Nou pa pale nou la, paske tout nèg konekte. Tout nèg k ap goumen konekte. Nou pa pale. Paske chak fwa gon bagay ki pral fèt, tout nèg met tèt yo ansanm, ant kisa nou pral fè, kisa nou pral. Mwen menm jiska mentnan sa k ap veyikile yo, m p ap janm di e vrè yo ye. Paske Èske w panse pral gen nouvèl dat de manifestasyon? Wi pral genyen l. Paske ou pral ou konn kòman ou pral. N ap sòti de Kanapevè? Wi, n ap sòti de Kanapevè. Kounye a sa k pase? Ou pral kesyone, tale, tale, tale. Ou di w ap pale pou tèt ou. Epi kou w vin la ou di se pou tèt ou w ap pale. Pou tèt mwen m ap pale. Se tèt ou ou konnen. Wi, kounye a gon sèl bagay moun yo pral swiv. Ou pa ka ale fò non. Ou konn sa moun yo pral swiv? Yo pral swiv kisa k pral gen nan Kanapevè, kisa k pral lanse. Pa rapò avèk kòmandan Samuel, a sa l te konn ap di yo, èske se vre? Epi tou, kòmandan Samuel se pi souvan misye konn ap lage voice. E m kwè misye gon voice li lage la. Misye lage yon voice la? Li gon voice li lage e sa fè li di pataje l. Bon, li lage yon voice. Li di pataje l. Li di Non, li pa nou san anyen nan voice la. Bon, li pa, bon, jiska mentnan, pawòl yo la. Pawòl yo la. Ah non. Gon ekip bagay misye pale, sa ka rive. Mwen menm. Kòman manje l ap manje wi. Pandan l ap fè voice la, pandan l ap fè deklarasyon an. Menm se sa m ka di. Ah non. Ay, jiska mentnan, m swete, kote misye rive la, si misye konnen, li pa fasil, pèp la konn fè yon moun kado konsa. Ay, li konn pran tan. Wè, li pran tan wi. Pa ti kado non. E pa ti kado. Misye gon bagay nan men, wè si misye vle grandi, wè sak la, misye ka al pi lwen. Misye ka al pi lwen. E, m ta swete misye gade. Banm di w sa, pandan w nan mouvman atè a mèkredi a, èske w konprann mesaj la, lè l rive ki di Ann kanpe sa. Bon, jiska mentnan. Kòman w te resevwa l ou menm ki atè a ou te. Gade, pou travay mwen fè. Lè sa a rive. Pou travay mwen fè. Motivasyon. Pa w nan ki bò w te ye. Antre lan baz. Pou m sansibilize pèp la. Pèp la te vle sòti. E pèp la te prè a tou. Pèp la prè a tou, mesye. E mwen yo te mete kamyon deyò, papa. Mete cha deyò. Mesye, pèp la te prè a tou pou l fè tout bagay wi. Ke menm lè gade. M pa konn konbyen moun. Men dispozisyon ki te pran, zoe ke san plak ki te rete ap pozisyone yon kote. Pozisyone yon kote, pèp la prè. Gade, wè m ap di w, pèp la te prè pou tout. Gade, menm lè lan mitan nou, te gen mwatye nan nou k mouri, men sa k t ap rete a, m pa kwè nèg polisye t ap kanpe. Pèp la te prè. Paske ou konn sa k pase? Nèg yo genlè panse lè yo met sa pou entimide popilasyon an, pèp la pè. Pèp la prè. Bon, pou yon peyi, ou wè lapli ap tonbe ladan. Moun yo te prè, moun yo te pare pou yo. Pare, pare. Ou wè lapli ap tonbe, mesye. Tout kote moun ap debake, menn. Non, jan Ayisyen pè lapli. Gade pou wè lè nèg yo pran. Yo sòti kanmenm. Yo pran eta dijans lan pou yo mete l. Lè manifestasyon pral rive lè sa. M gen enpresyon desizyon sa motive moun yo plis. Motive, pèp la di l bay yon ase. Paske pa gon leta menm la. Ou pa ka bay sekirite, ou panse ou ka met baboukèt nan bouch moun. Pou rann moun ap mande bon, pèp la pa pale de lavi chè non mesye. Pèp la di sekirite. Kounye a w panse w ka met baboukèt nan moun yo? Mwen menm gade. Alò ou menm ou panse ke se petèt yon mank de, bon, ou gen plis eksperyans lontan ke kòmandan Samuel nan batay sa yo. Sa ka rive yon mank d'eksperyans. Ou panse ke kòmandan se yon mank d'eksperyans. Pa rapò misye ka tande moun pou yo di yon presyon, yo wè lari yo di a Samuel monchè si moun yo al sòti, yo fon kanaj sou moun yo li ka deranje. Misye ka antre nan sa tou bon, misye pè tou, anpi tou misye ka fè ba. Mwen menm? Mwen menm m te toujou di sa, ou wè gad, mwen menm m ap di sa m repete l ankò. M pa fè wout a gad. E m nan lari a, e pa nèg. M kòm avangadis, de nèg k ap goumen pou pran pozisyon. Non men sa w ap di sa tou, gen moun ki p ap, gen bon menm, gen moun ki dwa di bon, si m ap di ke li pa fè konsa gad, èske nou oblije fè Samuel konfyans? Non, gen moun ki dwa di sa tou. Non, ban m di kounya. Pawòl ou ka enfliyanse anpil lòt moun tou. Ban m di yon bagay. Samuel, Misye kòm yon polisye, Vous suivez misye pran yon responsablite. Responsablite misye pran kounye a, fò misye pa mete l pou l pran kad lapolis kòm yon polisye. Alò, antretan, se, si w di w pa pran, pou m fè yon relè nan kesyon Glad la, si w di w pa pran pa gad. E pa di m di w m pa pran pa gad. E mande w mande pou sa, pou kòmandan an demisyone tou, wi, de lapolis. Wi, paske si ke djòb la. Paske pou ou menm li p ap ka fè djòb la pandan l ap polisye. Gen de goumen w ap fè. Se sa w vle di? Si w wè djòb la, ou renmen l, lan sa w ye la, Ou pa ka pran yon desizyon swa w la w pa la. Men lè konsa tou, fò Samuel gon dimansyon de lidè tou. De lidè tou. Se sa l ye. Si w ap gade de pòs de, si w ap gade de polisye a kounye a la. Si w ap gade de polisye ou pa vle pèdi. Ou pa vle pèdi pòs la. Se swa ke ou pa fè goumen an, ke ou rete veye kanapevè. Men pawòl k ap pale yo. Men si w ap pran yon lidè pou mete tèt ou kòm yon lidè nasyonal. Fò w rejte sa k rele kòm pòs polisye a pou pran yon lòt pozisyon kounye a la. Se sa l ye. La misye te retwouve l. Se sa m t ap di menm. Konprann? Misye retwouve l, se swa l fè chwa. Se swa w fè chwa polisye a. Pou l vin lidè politik la. Politik la. Demisyone dan lapolis. Pou demisyone. Oubyen li fè chwa polis la. Ou fè chwa. E m panse ke kòmandan fè chwa lapolis la. Se sa, se sa, se sa. Ou panse l fè chwa polis la? Paske depi w rete nan lapolis la la. Reyaksyon klè. Depi w rete nan kò lapolis la, ou pral jwenn, w ap jwenn, ou pral jwenn kote pèsekisyon. Klè li ye. Fò jwenn pèsekisyon klè. Paske yo pral di w kounye a enstitisyon lapolis la fò w respekte erachi w. Se swa ke w asepte. Se sa w di w. Men kounye a si w ap mete sou limit ke lapolis ou vle. E nan voice ke l pibliye a, la m pa konn, kòm ou poko tande, li reyafime. Konprann? Li di se polisye l ye. Menm jiska mentnan m ka di w. Dayè l ap salye tout moun yo. Wo kòmandan lapolis la, DG Rameau, tout lòt yo. De yo, tout lòt gwoup yo. Donk se. Piga piga w pou kont ou non. Alò sa bon eksplike la kòman ou fè chwa deja. Piga w pou kont ou non. Non, m pa ka pou kont li. Ou konn sa k pase? Ti pwoblèm ki te genyen kesyon lapolis. Wè pèp la. Konplikasyon, tout bagay sa yo. Paske ou konn sa k se konn lè w di pou kont ou. Pa gen pwoblèm sa yo ankò. Se lè w lè w goumen pou kont ou men popilasyon rekonèt nan sitiyasyon ke l ap viv, ke l pa kapab ankò, ke li di li bezwen yon moun jodi a pou l pran kòm yon avangadis, pou l pran kòm yon lidè, pou di, pou l retire l kote li a. Si sa Samuel jwenn la, misye pa pwofite de li, ke pi devan l ka fatal pou li. Paske lè nèg la, non, non, lè nèg la pwopoze w papa, w al antre ke, m pa pral di misye non, sa vle di ke se pou m moutre misye si ke li kite nèg k ap jwe nan tèt li, swa nan gouvènman, k ap fè l dè òf, ki moutre mouche w pa ka pèdi sa w genyen, misye al antre ladan l, menm nèg yo ka manje l ankò. Nèg yo ka manje misye. Pase, ou wè mwen menm, ki nan politik la la, e pa de menas non. Lè m al nan manifestasyon kolòn, telefòn mwen ap sone wi. M di nèg yo m atè a wi. Men nan ka sa, nan ka sa, èske Kanapevè pa vin frajil kounya la? Kanapevè te kon on lye de rezistans kont bandi yo. Èske pa vin frajilize? Fò misye trè pridan tou, pou nèg gouvènman yo pa mete l nan sitiyasyon difisil pou Kanapevè pa pèdi. E se sou wout sa yo ye tou. E se sou wout sa yo ye. Gwo koze la wi. E sou wout sa yo ye. E fòk fòk Samuel trè pridan. E si Kanapevè pèdi, yo pral lage reskonsablite a sou Samuel. Fòk Samuel trè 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 pridan wi. Paske on fwa ou pral antre, si w petèt nan sa nèg y ap mande w pou antre nan negosyasyon, w al antre kolòn, ou ka pèdi Kanapevè. Lè w fin pèdi Kanapevè, ou konn sa k pral pase? Ou pral pèdi Jivena, w ap pèdi Debòs, Non, tout ou pral pèdi Petyonvil. Depi Kanapevè tonbe, se Petyonvil la. Ou pral p ap ka viv ankò. Popilasyon pral lage dèyè w. E sa fè, ou nan batay, ou nan batay nèt. Asepte pèdi tout sa w gen kòm enterè w, ke w antre avèk pèp la pou pote sa w gen pote ba pèp la. Se sa l ye. La gen gwo danje. Gen gwo danje. E, bon, pou sa w mande kòmandan, Mwen te konnen yon bagay ki difisil. Paske pa sèl Samuel, pa sèl Samuel nan lapolis, kòm nèg polisye konn demisyone. M sonje Esperna 17 gen nèg m te demisyone. Sa vle di pou ou menm gen batay pou mennen ou pa ka polisye. Ou pa ka polisye. Ou pa ka polisye. Gen batay pou mennen ou pa ka polisye. Fò w met tèt ou kòm yon sivil. E sou sa w ap di la, kòmandan pran pozisyon l klè. Ou pran pozisyon l. Men yon fwa ke w ap di ou sa, ou sa, nan. M konnen w rete polisye pou lavi. Men si kòmandan, kòmandan tou di si l, si kòmandan di tèt li se polisye ke l ye, kòmandan tou di ke l pa ka rasanble moun tou pou fè manifestasyon. Enben se sa, enben se sou sa tou. Enstitisyon lapolis la tou baze tou wi. Se sou li yo baze avèk misye tou. E fòk misye retire tèt li lan baraj ke yo mete pye l la. Fòk misye delibere tèt li avèk enstitisyon lapolis la. Pou misye mete kòt li kòm yon lidè. Konprann? Pou misye. Pou nou wè si ap gen mobilizasyon. Bon, non men banm di w lojikman, si kòmandan di konsa se polisye ke l ye, bon kòman pou polisye ap rasanble moun pou fè manifestasyon kont yon leta? Non men kesyon pou poze, èske w ap janm wè manifestasyon ankò? W ap tande kòmandan anonse mobilizasyon. Èske w ap janm wè sa? E sa pou mande tèt ou. Bon men anonse kòmandan p ap ka anonse mobilizasyon. Èske w ap janm wè bagay konsa? Kòman polisye pral anonse manifestasyon sa la? Kòman polisye pral anonse Se fò delibere tèt ou. Fò delibere tèt ou. On fò delibere tèt ou. Bon, kounye a la, ou son lidè nasyonal, gen de dispozisyon w ap pran, w ap chita avèk tout vil de pwovens yo, w ap chita, w ap òganize sa w pral òganize a. W ap chita, tèt de pon, nèg ou konnen. Non men, ou pa menm bezwen di sa. Bab Samuel, Samuel klè, Samuel pran pozisyon l deja. Bon, jiska mentnan, mwen menm mwen di sa k pase. Bab se Bab. Samuel se Samuel. M pa t met Samuel lan batay. Se Samuel ki antre lan batay. Yo pa t met Bab lan batay. Samuel se yon nèg k ap goumen lan komite lan zòn li kont bandi ke pandan misye ap goumen kont bandi a, desizyon misye avè pa rapò a sa l ap di ke misye vle jwenn mas la, yo di bon, èske Samuel ka kanpe pou l goumen pou l delibere nou avèk leta sa k la? Pèp la di bon, n ap gade ak Samuel pou n fè wout. Se sèl Samuel kounye a la. Mwen menm, kòm avangadis mwen menm, m di w nèg, m pran responsablite mwen menm pou m goumen. Kounye a la mwen menm, a sa k ap di, y ap pale depi lè moman manifestasyon 16 la, mwen menm m pa pral antre ladan pou yo di ke yo te, yo gon bagay yo te bay. Ou pale pou tèt ou. Non, m pale pou tèt mwen. Mwen menm m ap gade yon zo reken blan, 16 la, k ap mache bay machin lapolis lajan. Mesye, ban m di nou, sa k pase 16 la enteryè menn, gon kòb ki debloke nan enteryè, e pa ti gagòt non. Ba nou detay non. Mesye, gen nèg ki pase a 50 mil goud, gen ki pase a 100 mil goud nan nèg polisye. Mesye, ban m di nou bagay. Bon, pou nèg ou kòm polisye, mesye, bandi ap pran zòn ou, w ap kouri nan de seri zòn vin kache. Pou pèp pran reskonsablite pou l chavire pil ranblè sa yo k la, CPT 9 30. Mesye, ban m di nou bagay. Pou yon nèg ou chwazi pou pran kòb pou kanpe anfas popilasyon sa, e lè w kouri w ap mouri w ap kouri Petyonvil pou al kache, w ap kouri Jevena pou al kache, w ap kouri Kanapevè pou al kache. Menm Samyèl, si Samyèl konprann nan batay li ye a, gen de polisye menm nan zòn nan pou l pa kite abite non. Ah bon? Non! Paske ou wè gen de nèg ou wè k ap kouri kounye a, se menm toutè bandi a, menm toutè gouvènman li ye. Fò Samyèl trè pridan. Si misye panse, lè yon nèg kouri nan yon zòn, ou al filye l ou di l vin nan zòn ou vin goumen. Menm nèg sa li kanntèn nan zòn nan ka bay enfòmasyon sou wi. Fò pa jwe nèg la. Paske son lapolis kote la, son ekip, son ekip visye k ladann. Laplipa wi. Paske gen de polisye m konnen ki sot nan matris pèp la k rete pou goumen a pèp la. E gen de polisye mwen menm m konnen k konn pale avè m yo di m bab, sa k ap pase la, li fwase nou. E nou k ap mouri. Nou pa ka bay bandi priyorite sou nou kòm leta. M konnen. Men gen de vòlè k anndan lapolis la, de polisye mesye. Bon gen kò simò a, gen kò idmo a. Bon si w bezwen detwi pou kraze lapolis la, de kò fatra sa yo dwe retire l. Se kò k pi danje anndan peyi. Mwen m ap pale avè yo, m pa pè yo. Si w bezwen peyi a, yo prè pou yo fè tout djòb sal. Mwen menm m di sa men lè w ap goumen, m pa konn nan ki inite w te ye. Ou wè idmo simò, pa mèt pou yo goumen nan zòn ou. Yo afilye a gang, yo afilye a gouvènman. Genyen mwen menm m konnen gon polisye la. Kay misye te boule, nèg gouvènman k gon kay. Misye prè pou l touye pèp la la. Non nèg lan Idbo. Kay misye boule, nèg yo bay misye yon kay. Misye prè pou l touye pèp la. Poutèt kay yo ba li a. Ah bon? Fò n trè pridan ak sa k atè a la wi. Mwen menm ki pran reskonsab m ap goumen la. M ka pi menas m jwenn wi. Men w konn sa k pase? M ap di nèg gang yo. Bab fèt anndan geto a. M fèt nan mas la. M fèt bèlè. Si m t ap pran lajan pou m te vann popilasyon an, m t ap vann, m t ap gwo bandi. Men kòm. Alò, piga moun ou klè maten an, piga moun melanje non w nan moun ki vann mouvman. Non, monchè! Ou pa konn bagay sa. Ou pale pou tèt ou, ou pa konn bagay sa. Ou pa konn bagay vann mouvman. Ou al nan gouvènman pou respè figi nou la. M t ap plis pase plis ke anndan pou m antre anndan manman w. Paske yon nèg pa ka pale yo konnen bab frekan, maleve. Ou wè kay mwen boule? Mwen non nèg sou m adrese yon nèg la. M pot pwoblèm mwen sou do m. Zanmi m, ede m. Yo di m bab nèg tankou k ap goumen pou peyi a. Men, m pa al mache nan bwat nèg ap di yon nèg si w wè bab, pote yon lèt, lèt ba li, yon sibvansyon pou m di l fè tèl bagay. M t ap goumen menm nèg sa yo te la wi. M te ka kò m flatè. M te ka kò m sousou monchè. Gon pil nèg sa yo te la m pa t la. Fò gen karaktè papa pou gen pou òm pou kanpe la wi. Pou òm wi pou kanpe. E pa tout moun non. Kòm se yon pèp lè w pran reskonsablite w sakrifye tèt ou. Li pa gen yon larekonesans. Demen se e menm yo menm ki dèyè fatra sa yo k pral di yo viv wi. Men m ap tann yo si y ap vin mennen peyi a lan menm bagay sa ankò. Pèp ayisyen. M ap tann yo. Èske yo pral pran menm vye pati politik sa yo? Lavalas, Pitit Desalin, vye bagay ki rele bagay sa yo. Pou m wè jou gen eleksyon pou yo konvoke pèp la. Pou m wè Aristide kanpe pou di yon moun al vote Lavalas. Pou m wè Pitit Desalin, Moïse kanpe pou l di al vote Pitit Desalin. Pou m wè pèp sa. Fòk pèp la konnen jèn gason ak jèn fanm. Pou yo gade, pou gen yon nouvèl klas politik. Yon 109 ki pou pran peyi a pou fatra sa yo pa vin reprezante. Sa se yon wont. Bon wè mwen menm, m pa lan pouvwa e m pa t ap janm ladan l. M wont kòm nèg k ap fè politik. Paske moun sa yo m te konn bò kote yo. Yo te di m bab, sekirite a premye priyorite yo se li menm. Yo te di sekirite eleksyon. Chak fwa m gade la mèt la, m wont. M konn nan lari malgre m a pèp la m wont wi. Ou konn sa k fè m wont? M te konn la lè bagay yo pa bon. Antouka. Men jodi a li 15 fwa la valè ke sa k te konn pase nan peyi a. Kay mwen boule jodi a sou CPT a wi. Malgre sa m te konn ap pran kòm menas. Men bandi pa t al boule lakay mwen non. Men jodi a m ka pèdi kay mwen. M ka nan lari sou CPT sa. 9 vòlè nèg gang sa yo. Jodi a m tande menm radyo jodi a ki avèk pèp la k ap ete, yo prè pou yo fèmen l. Nou rive nan yon moman diktatè kounye a. Men se si yo kapab. Men si nèg sa yo, se 2 nèg ki t al nan eleksyon ki te eli, nou wè kote n te gad? Nou t ap mele anndan peyi a. Men diktatè a p ap tounen. Nou di pèp la, tout kote radyo n konnen y ap pèsekite yo a, di yo vin fèmen l. N ap kanpe nan lari a, n ap kanpe debout. Paske nèg sa yo pa gen rete pou yo rete ankò, ale pou yo ale. M wè moun ap pase sou kote, ap di nèg sa yo pa ka ale. Vakabon sa yo dwe ale. Se 2 nèg ki nan politik la e rat yo ye, de prè de 25 an, ki pa bay rezilta, krakè sa yo dwe ale. Gen nèg k ap defann Alix Didier Fils-Aimé, gen nèg k ap defann direktè lapolis, gen nèg k ap defann 9 vòlè CPT. Chak nèg ap fè djòb vre. Chak nèg ap fè djòb yo. Si w ap swiv pou wè sou rezo a. Chak nèg ap fè ti djòb wi. Chak ap fè djòb yo. Gen mil ki pa bay rezilta, jodi a ki anfoundi yon peyi. Gen nèg ki pran kòb se nan primati yo pran kòb la. Nan kòb primati, ki anfoundi yon peyi. Poutan yo anfas, yo anfas CPT, nou konnen yo wi. Dèfwa, ou konnen m te ka nan pozisyon nèg sa yo k ap fè flatè. Men se m se yon nèg ki frekan wi. Pa panse m ka zanmi w nèg. Gen bagay w ap fè, m p ap kanpe devan w m di w non. Pa rapò de zanmitay nou. Non monchè. Paske w konn sa k pase? M sonje mwen menm lè m nan konferans de près. Gen nèg ki te konn sou menm tab avè m. Tande wi. Jodi a la, yo pran pouvwa lè m pale yo deranje wi. Oh bab! Tankou sa k ap pase ap vòlè ap kraze peyi a. M te dwe antre m kote. Mwen menm m gon kote m vle ale. M pa konstwi tèt mwen pou m kraze peyi non. M konstwi demen si Dye vle pou m wè dè jèn gason, dè jèn fanm, tout sa ke n t ap revandike yo pou n jwenn yo nan geto a. E pou sa m prale. E pa rete m di monchè m antre la m vin vòlè m vin piye, apre sa m swete nèg sa yo apre tout deriv yo fin fè pou yo pa vin pale nan figi moun ankò. Se sa m swete. E m di pèp ayisyen, tout sa k ap pale yo tann modòd. Nou pral mache a gran pa. E ka toujou gen de moun. Avèk ou san Samuel w ap avanse ou menm? A kèt, m pa pral nonmen Samuel paske m pa pede paske ou konn sa k pase, chak nèg lan liy pa yo. M pa pral di Samuel foti. Jiska mentnan tout sa k ap di yo. Frè m, sa ka rive, men e pa Samuel ki lan mouvman senpleman. Ou menm n ap lanse? N ap lanse. Ok. E pa Samuel senpleman. Men m pa pral di ke se ap di yo, e pa Samuel senpleman. Sa ka rive. E pa Samuel ki lanse moun Kanapevè k lanse l. Li pa oblije Samuel. Ok. Paske gen lan batay la gen tèt de, gen nèg k ap panse tou. K ap reflechi, li pa oblije li k devan batay la. Mèsi. Gen nèg k ap mete pyon ki di mesye men kòman n dwe avanse. Se sa l ye. E sa fè m di pèp la. Mèsi bab. Pa tande sa moun ap di. Nou lan yon sitiyasyon, se pèp la k pou sove pèp la. Leta sa fò n ranplase l. Yo pa kapab, apre 1 an, konbyen mwa, yo pa kapab, yo dwe bat bounda yo. E kominote entènasyonal la ki te mete 9 vakabon sa yo ki te vin fè tchoul yo, nou mande yo rache manwòk sa pou y ale. On fwa ke w pa ka bay rezilta, ou te wè se ensekirite w te di eleksyon, ou pa ka fè eleksyon, ou pa ka bay sekirite. Pou w fè eleksyon, fò gen sekirite. Pou w pa gen sekirite, ou pa fè eleksyon. Yon sèl bagay m di pèp la, tann modòd. Nou pa ka pè e nou p ap janm pè, n ap kontinye a batay la. E jan yo vle l la n ap fè l konsa. E nou p ap pran nan entimidasyon, entimidasyon, te gen manda yo met deyò tou wi. M te di yo menm kote m ye. Gen manda, anpil manda. Nèg ki met manda sa yo e Fritz Alphonse Jean ki di pou yo met manda yo. Enben Fritz Alphonse Jean bab nan lari a. Mèsi bab. E n pa ka pè. Sa yo te konn fè lontan yo, tout nèg konnen yo. Pa gen nèg ki ka pè ankò. Mèsi. Aranje w, n ap mache sou nou jan n vle mache. Paske fò peyi a libere. Bann gang. Bon, se te Bab Nicholson. Bon.